M ap pwofite voye yon apèl ak tout aktè ki nan sistèm jidisyè ayisyen an pou m eksplike yo, lè yo kanpe travay, se malere yo nou fè soufri plis. Mwen envite nou rezoud pwoblèm yo nan dyalòg. Paske pi bon mwayen, pi bon mannyè pou nou rezoud pwoblèm, se lè nou yonn, nou chita pale ak lòt. Epi, m pwofite okazyon sa a tou pou m di yo, si yo chwazi lajistis, se pou yo kanpe lwen politik. Paske se pou sa, konstitisyon an li klè. Dayè li di l, twa pouvwa yo, yo endepandan. Pouvwa egzekitif, pouvwa jidisyè e pouvwa lejislatif. Sa vle di, yon moun k ap travay nan pouvwa jidisyè, sa vle di nan sistèm jidisyè a, ki vle fè politik, yon moun k ap travay nan sistèm jidisyè la, ki vle pratike metye avoka, yon sèl chwa ou gen. Yon grenn. Ou kite sa, sa vle di ou demisyone. Apre sa, si w vle vin majistra, kazèk, depite, senatè, prezidan, w al fè kanpay. Li senp. Li pa konplike. Men se nou menm ki konplike l, paske nou wè sa k ap pase kounye a. Ou p ap kapab jij epi lè w fini pou prezidan de la Repiblik alafwa. Si w jij, se jij ou ye. Menm jan mwen menm m p ap ka prezidan pou m vin jij alafwa. M p ap ka jij nan kou kasasyon epi pou m prezidan. Enben se menm jan. Ou pa ka jij epi pou vin prezidan alafwa. Sa vle di la gon ti pwoblèm teknik. Epi tou, ou p ap ka jij pou vin avoka tou. Si w se avoka, ou la pou plede kòz jistisyab yo. E si w se jij, ou la pou jije. Sa vle di, se swa ou libere oubyen ou kondane. Se yonn ou lòt. Nou pa ka fè tou de alafwa. Rat kay k ap manje pay kay. Rat, ret nan wòl ou. Paske, ou nan kay la, ou di ou sa l ye, ou di ou se zanmi pouvwa, ou di w ap travay nan pouvwa, si w met dife nan kay la, m regrèt sa pou ou rat, w ap boule tou. Sa vle di, rat kay k ap manje pay kay, le Premier ministre est au courant.